Sa w di la, tonton Ti Jewòm? Sa w tande m di w la, Andre, frè m. Bon, dayè, Andre, pou laj mwen, pou laj ou, m pa ta gen dèzavwa pou m ap ba w manti ni pou m ap kreye pawòl. Madan Leyon se sèl biyè li pa fè mwen. Sèl biyè li pa fè m. M t ap pale avè Jak anba, anba nan Mapou. M ap esplike Jak sa k pase. Madan Leyon pa tande bagay la. Lè li plonje, non sèlman li tande m, se li plonje, pap, li pran m nan kòlèt. Menm Jak sezi. Madan Leyon pran m, l ap desann nan mòn nan avè m. Gon kote m di madan Leyon, a laj mwen, kisa pou m gen avè w pou w ap maltrete m ke m te ka papa w? Madan Leyon koupe m yon souflèt la, pow! Bon majwa m mon konpè, m rele anmwe! M di madan Leyon w ap touye m! Kounye a te gon nèg ki t ap desann, m pa ka di w si se nan jaden l sòti, l di, a, madam, pou gwosè w sa, mesye a pa ka bat avè w, pa gen dezavwa pou koupe l sabò sa. Menm kote a li plonje sou nèg la, si nèg la pa kouri, nèg la pran kou ankò. Epi l kòmanse ap desann mwen nan galèt la. Gon kote m rive souf mwen prèske koupe. M di madan Leyon, sa k pase menm? Fon ti pale avè m. Li depoudjòl mwen. Antan m ap pale avè l konsa, l koupe m yon kout bra, l bese atè, ou wè l la gade. Li koupe m yon kout bra bò bòrèy mwen, pow! M santi m santi m endispoze, mon konpè. M di madan Leyon, pitye pou mwen! Madan Leyon di Dezirab, apati de jodi a, dyòl ou se dènye fanm ou pale mal. M di madan Leyon, m pa pale w mal. Se yon malantandi. Epi frè mwen, lè m rive bò lakay li a, m panse li pral antre lakay la avè m, li mete m bò kizin nan. Li mete m chita bò kizin nan, li pran yon pilon, li desann pantalon m, monkonpè. Wi, li desann pantalon m, li pran pati enferyè m, monkonpè, li mete chita sou pilon an. M di madan Leyon, sa se yon krim. Li fout m yon premye manch pilon, pow! Monkonpè, ayy! Li fout yon dezyèm manch pilon, pow! Li fout yon twazyèm, pow! Sou senkyèm nan, m di madan Leyon, m ap mouri, m ap mouri, monkonpè. Men monchè, fò desann anba. Tande monkonpè, se mwen k ap esplike w. Ok. Li fout m yon sizyèm kout pilon, manch pilon, pow! M santi bra anestezi, m pa gen bra ankò. M santi bra anestezi, monkonpè. Pou yon moun osi mechan konsa. Jan m konnen bra sansib tonton, e mwen pa gen bra ankò. Gen bra, gen bra. E jis gen bra, bra malad. Toulèka, monkonpè, m vin kote w la pou w ban m yon konsèy antanke zanmi m, antanke nèg parèy mwen. Pou ban m kisa pou m te fè, oubyen kisa pou m ta di, oubyen ki aksyon pou m ta pran kont madan Leyon. Fò desann anba, fò chèf seksyon an prale. Men yo di m chèf seksyon an se kouzen l. Li mèt kouzen, li mèt fò desann kote l. Sa vle di, si m byen konprann, desann kot chèf seksyon al eksplike l sa madan Leyon fè m nan? Wi. Enben oke monkonpè. Pa gen pwoblèm. Oke monkonpè. Pa gen pwoblèm. Oke, oke. Wouyy! Wouyy! Ayy! Oh, madan Leyon! Wouyy! Eeyy! Gad travay madan Leyon! Madan. Sa w genyen? Oh! Sa k pase menm? Kijan w ye? Sa k fè w ap rele konsa tonton? Ah! M pa santi m ap viv. Sa w gen menm tonton? Ou pa santi w ap viv men sa w gen? Monchè, ou te konn bagay la, bagay kadejak madan Leyon te fè sou mwen, ou te konn bagay sa? Yè m te tande bagay sa nan bouk la, tout jèn m tande t ap pale, tout moun m tande t ap pale de sa. Enben frè m, madan Leyon kale m. E sa w fè menm tonton? Bon! Monchè, m fèk sot esplike André bagay la, pou m ta esplike w li se yon long istwa. Ou konn madan Leyon gwo. M konn sa. I kale m. Tonton. M pran kou, m pran kou, m pran kou. Ou pa wè gade. Ou pa bezwen di m men tout figi w panse. On sabò wi, on sabò. La sa se yon kout bra. Enben madan Leyon t ap fin avè w mezanmi. Mwen m pa janm konn si l frajil konsa non. M pa janm konn si l frajil konsa. E kisa w fè menm nan ka sa tonton? Pase ou konnen peyi. Bon, m te pale avèk André, ou konn André se yon grandèt li ye nan zòn nan, li jis di mwen pou m ale oprè chèf seksyon an, pou m al di l. Men al kot chèf seksyon an, se yon tan pèdi. Paske chèf seksyon an se kouzen madan l ye. Non, men l ap jije an ka de chèf. Menm lè li te kouzen l. An ka de chèf l ap jije. Sa vle di fò, nòmalman fò w al kote l. Monchè, monchè, mwen, se Leyon m ap di sa. M pral kot Leyon. M pral oblije al kot Leyon. M pral oblije al kot Leyon. Paske m pran kou, m pran kou. Mwen menm se nèg ki konn al, m se nèg ki konn al, m se nèg ki konn al nan rara. M konn abitye frape a lè se frape ak jèn gason. Men jan madan Leyon ban m kou yo. M pa gen tan pou m ta rete youn nan kou yo. Se tankou se yon tanpèt ki frape m wi pitit. Non, m wè sa, m wè sa. Fò ta di se yon ouragan ki pase sou mwen. Yon ouragan, wala. Yon David, yon siklòn David. M pran kou. M pral kote, sa m ap fè la, m ap desann anba. M pral kote, m pral kote Leyon. M pral esplike Leyon bagay la. Fò Leyon konn bagay sa. Fò Leyon konnen madan Leyon se yon kriminèl. Non, sa se yon kriminèl. Sa ou mèt di fò. E ou wè si Leyon pa pale a madan Leyon, mwen Tonton Dezire m pral nan abitasyon m pou li. Se kadejak wi yo rele sa. An anglè se kadejak wi. M plis kwè kadejak la lè gason an fè l, men lè se fi a k fè l m pa kwè l yon kadejak ankò non. Antoulèka m plimen, ou mèt di moun nèg bò gadjè yo sa wi. Oh, mwen m ap bay nouvèl la wi. Ou mèt di nèg bò gadjè yo Dezirab plimen madan li. Enben ok. Tonton, ou ban m nouvèl la wi. Wi, ou mèt di nèg bò gadjè yo wi. Ou pa bezwen peye m non, men m ap ede w bay nouvèl la. Wi, ou mèt di tout nèg bò gadjè yo Dezirab. Dezirab lanbe. Dezirab plimen. M ale tande. N a wè nan semèn nan. Sèl bagay m ap di w. Si tout fwa ou ta wè madan Leyon, pran pòz ou pa konprann anyen. Enben degaje w. Menm si m pa t dire, m plimen, m plimen nèt.